M ap di tout moun bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. E non pa mwen se Capi Joseph François. Mwen di nou sa deja. Se mwen menm k ap ay ranplase Jovenel Moïse. Se mwen menm k ap ay ranplase Jean Jacques Dessalines. Se mwen k Merovenjen an. Ok? Ti nèg nan Nò a. Se mwen menm. Se mwen k rele Capi Joseph François. Ban m di nou yon bagay. Yo pa konn ba moun libète. Libète w, se ou ki pran l. Si yon paran gen yon pitit fi lakay li, paran pa pral di pitit lan pou y al fè menaj. Se pitit lan k ap santi l bezwen menaj, y al fè menaj li. Yo pa konn ba moun libète. Ebyen jodi a m pran libète m, m prezidan peyi Dayiti. Sa pa ka gen rans ladan. Se bon timoun ki fè bon granmoun. Ou tande? Se bon timoun ki fè bon granmoun. Sosyete ayisyèn nan, kòman l ye? Depi yo wè moun nan se granmoun li ye, sa vle di l ka dirije? Non. Se sèl Ayiti bagay sa yo ka pase. Se bon timoun ki fè bon granmoun. E pa paske ou rive nan laj pou di w ka dirije peyi pou sa. Lè w te jèn, ou pa te serye. Ou panse lè w granmoun ou pral serye? Non. Desalin se yon jèn gason l te ye. Ok jèn gason travay pou granmoun, yon granmoun 70 ans kisa w panse l ka fè pou yon peyi? Bon l fin vye l pral mouri lè sa y ap piye kès leta men jèn gason an ki konnen li gen yon avni devan l y ap jere tèt li, li konnen gen de seri bagay li pa pral fè ok.